Ou ta pran sant. Granmoun nan. Nè kraze. Woy! Sa sèlman. Kite l la, kite l la, kite l la. Manman. Woy! Woy! Nè kraze. Kraze, jan w wè bagay sa la, chè. Monchè. Bèl bagay li mete. Non, ebyen granmoun nan. Chè, ou konnen m fè anpil tan kanpe deyò a, m fè anpil tan kanpe deyò a, m pa ta vle pou granmoun nan ta va vin m ap pale anpil. Cheri, ki afè granmoun sa, cheri? Di m kote w ye kounye a, cheri. Di m kote w ye kounye a, m ta vle rive sou ou kounye a la. E deyò lakay la m ye, bò Robusto Manè a. Ah, menm yon minit senpleman cheri ou kapab ban m cheri. Pa okipe granmoun nan. Fè vit wi papi, paske m pa ka rete anpil. Enben oke cheri, pa gen pwoblèm. M sou ou kounye a. Ebyen oke, m ap tann ou kounye a. Dakò cheri. Yeah. Kòm ou pa vle granmoun nan. Ou mèt ale, ou mèt ale, sa nou pa t negosye. Ah, ou pa ban mwen jwe. Non, sa se ki nonm li ye, sa se ki nonm li ye. Ou pa ban mwen jwe. Wè kote w ye la, m ap mare l nan pye chemiz mwen. Men se ti fèt yon fason pou yo pa janm gen kontwòl. Ou wè, ou wè m konsève l. M konsève. Bon, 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 pou kichòy, pou kichòy, pou kichòy, ou wè m konsève l. M tèlman konsève li, Ti Johnny sa yo pa jwenn li menm. Ou gen rezon te rele, ou gen rezon te rele l trezò a granmoun. Sa se trezò kache m li. Abe granmoun, abe m prale wi granmoun. Abe. Abe. Ale gason m, ale. Ok gason m, m kontan wi gason m. Ebyen ok. Ok gason m. Ebyen ok. Woy! Monchè m kite afè. Men, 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 men se yon derespektan li ye. M pa ka di nèg la m rakonte l e zanmi konfyans mwen li ye, li vle pou l pran sant kilòt fi an mwen. Men kote m mete l anba tèt mwen la, yo pa ka wè l. Ou wè? Yo pa ka wè l kote m mete l anba tèt mwen la. M gen m sere la, yo pa ka wè l. Èske w wè? Yo pa ka wè l. Bon, deja pitit fi m, mwen remèsye w, mwen remèsye w e mwen apresye fason ke ou vin devan nou jodi an pou pale nou de sa k ap pase nan mezon lakay ou. Donk, sa mwen menm m kapab di e m felisite sèvitè nou ki egzakteman di nou ka priye Bondye tout bagay kapab mache byen. Egzakteman, paske nou pa gen lòt kote nou kapab ale. Donk, sèlman sa nou kapab di. E lè w wè ke papa w ap fimen, ou wè ti dam lan kòmsi nan fason ke li abiye sa pa fè w plezi, ebyen sa w gen pou fè, kontinye, ou wè okontrè, fè yo vin plis zanmi w. Paske m t ap li yon pasaj nan Bib lan, si m pa twonpe, m pa sonje ki pasaj li ye, men li di konsa ke menm lè ou ta gen yon mari, menm lè se plase w plase avè l nan kay la, li di ke piga ou eseye kite mari a. Sa vle di, li di okontrè ba l lanmou ke li mande a. Ebyen, pandan ke lanmou l mande a w ap ba li l, ou menm w ap rale l pou l vini, pou l aksepte Jezi tou. Donk, nan sans sa, m kapab di w ke fè papa w vin pi zanmi w, malgre l ap fimen. Lè l ap fimen, m konnen ke ou pa ka pran sant sa l ap fimen an. E alò, fè l vin pi zanmi w. Renmen l, chak pase w pase kot papa w, malgre l ap fimen an, retire ti pay sou li, ebyen, nan sans ke li menm pou l ka vin wè li pi zanmi w, petèt l ap, Bondye ap touche l, l ap fè chemen an. Dezyèmman, pitit fi a, ti dam lan. Apre sa, kot lòt nèg yo ye? M pa wè lòt nèg yo menm, se ou menm sèlman m wè premye rive nan baz la la. M te bay, m te bay, Tal. Tal yon kòl, ou pa jwenn misye. Monchè, mwen, m ap rele misye, apèn m sot ap rele misye la, m pa jwenn li papa. Tèt chaje, M pa jwenn misye, m pa konn sa k pase men, misye, ki pwoblèm misye genyen. Paske Leo, m pa konn ki pwoblèm Leo genyen. Monchè, nou manke nèg nan baz la. Anfèt, bon, anfèt nou deja la nan baz la menn. M panse sa ka rive se yon pwoblèm nèg yo genyen si nou pa wè yo. Men anfèt, ann fè yon ti balanse, otè m gentan rive petèt mwen m pa t menm panse sa t ap rive la. M konnen Peter p ap pa vini. Misye toujou gen istwa l ap vin rakonte. N ap tann misye. Misye gen bagay pou nou, ann tann li. Ann fè yon balanse pou nou wè, ann fè yon balanse nan limyè la. Sa ka rive misye, sa ka rive nan wout la la tou. Misye ap nan wout monchè. Misye ap nan wout, pa bezwen pè Peter. Peter nèg sa pa janm pa gen nouvèl pou pa pot bay nan baz sa papa. Yon jou m pa konprann li paske se nan telefòn li rete, vire tounen nan telefòn di ke li soti l al achte epoutan se nan telefòn li fè lòt wout li, bon. Se vre, m toujou pale ansanm avèk li, se pou pale, m toujou pale ansanm avèk li paske m ta renmen antanke jèn pou l ta kite mond lan pou l vini menm kote ansanm avèk nou. Men, m bezwen ranfò paske m konnen Bondye pa gen anyen l pa ka fè. Depi nou priye Bondye, Sentespri Bondye ka touche kè l epi pou l kapab vini fè menm chemen ansanm avèk nou. Men ou konnen wout la p ap fasil, pastè. Nou bezwen pou nou mete nou ansanm jis pou nou kapab konvenk li avèk Sentespri Bondye ki nan nou an. Amèn. Pa bliye, pa bliye nan Galat 5, li fè nou konnen ke genyen kò a gen de egzijans, ki se yon egzijans lespri avèk egzijans kò a. Sa vle di ki pale de lachè e espri. Ebyen, ou konnen, pafwa lè moun nan pako kretyen, e l ap santi mond lan se mond lan k pi bon pou li, e l ap santi fòk li fè yon seri de bagay nan mond lan ki pi bon pou li. Pandan ke ou menm ou se sèvant de Dye, ou santi anndan levanjil la, ou santi w ap viv, ou santi w dans le bien. Li menm tou pandan l deyò a, l santi l dans le bien. Donk, pitit fi m, e nou pa gen twòp pou nou di ankò, sèlman e n ap pran jenou. M ap pran jenou mwen, e m ap pran jenou m, jan m di w lan, m ap pran angajman sa a pou m priye Bondye, ni pou papa w, ni pou demwazèl lan. E papa w ka kite fimen an pou l vin jwenn Jezi. Wi, li kapab, paske Dye fidèl. E menm jan an, ti dam lan li menm tou, ou pral wè gen yon lè, se li menm ki pral veye w pou l di, a, a, bon, m ta renmen menm bouton kosaj sa l ap di a, m ta renmen ou mete bouton an pi wo. Sa vle di tèlman l ap yon bon sèvant de Dye. Donk, nou kapab di, nan jou k ap vini yo, nou gen 90 pousan al lakay. Alò, di m non, konbyen moun pandan semèn nan ki rele w ki di pou n pase lakay yo pandan? Monchè, pandan semèn nan la, genyen apeprè de 7 moun ki rele nou. Ok. Pa bliye, li gen dwa vin 10 moun paske genyen mwen sispèk ki poko rele m. Ok. Men m pa konnen. E si ta gen plis moun, mwen m ap fè w konnen. Ebyen pa gen pwoblèm. Ou konnen jodi a se priye nou ta pral priye, n ap toujou ale. Paske se travay nou, fòk nou fè l, n ap toujou ale. Donk, e pandan semèn nan, wi, Men ou konnen, pastè, gen diferans avèk yon moun ki mande w yon èd priyè avèk yon moun ke nou pral pale ansanm avèk li pou nou wè kòman Bondye ta ka konvenk kè l pou l kapab repanti de mond lan pou l vini jwenn nou. M panse ke ka pa m nan, lakay mwen an, li yon ti jan plis enpòtan pase, m pa di lòt yo pa enpòtan, men lòt yo, kenenpòt kote nou ye nou ka priye pou lòt moun yo, men sa, fòk nou al chita pou nou ouvri Bib la avèk moun yo, pou nou kapab pale ansanm avèk yo, pou Bondye li menm li kapab konvenk yo atravè de pawòl nou. M panse ke m ta byen swete pou nan jou yo pou nou pase lakay la pou nou kapab fè evanjelizasyon. Vwala, vwala. Ou konnen ke egzakteman nou menm kote nou prale a se moun ki gen Bondye a deja anndan yo, se priye nou pral priye pou yo paske yo mande nou èd priyè. Men lakay ou a egzakteman dimanch si Dye ve, nou gen 90 pousan dimanch si Dye ve n ap vin lakay ou. N ap vin lakay ou donk vin fè ti pale avèk moun yo, ba yo kèk ti konsèy. Nou kwè ke Bondye ka akonpanye nou, yo menm, yo ka menm aksepte Jezi jou sa a. Yo ka vin, yo ka fè menm chemen avè w. Cheri, m te soufri ret ap ret tann ou pou m te wè w, cheri. M pa t ka rete san m pa t ka wè w, non, cheri. Mwen menm tou, babe. Oh, jodi a m tèlman ap panse pou m wè kilè m ka rive la pou m te ka wè w, cheri. M pa wè kòman m ta. Nou ti jan nèvan, cheri. Lè m lakay la, li pa janm pa fè m pale anpil. Lè fini, pou m fè manje, pou m seri de bagay. On jou Bondye ta fè m soti la, e pa kontan m ap kontan. Cheri, poukisa w pa vin jwenn mwen pito? Afè granmoun sa, m pa ta renmen tande pale de li ankò, cheri. E pa paske m. Cheri, m ka okipe w, cheri. Pa gen afè pou di granmoun rete anba pye granmoun w ap swiv mwen, cheri. M ka fè tout bagay pou ou, cheri. Cheri, m ta vle w vin jwenn mwen, cheri. M pa ta vle w rete, cheri. W ap fè granmoun sa, li ban m pwoblèm anpil, cheri. E pa tande m pa tande w, cheri. Vin jwenn ou an, ok. Sitou, m fenk rekonèt ou, Cheri, ki pwoblèm ki ta pou tande, cheri? Bebe, ban m di w, ban m yon ti tan. Paske m nan yon sitiyasyon e mwen ki ta dwe ap di w sa, men ti tan pou m byen konnen w avan pou m remèt ou kè m. M pa ta vle pou pi devan pou ay blese kè m. Cheri, tande byen, cheri. Se pa sa k posib la, cheri. Posib la, se kòmsi ou bezwen yon moun ki kapab ede w, ki kapab okipe w. Men cheri, mwen m kapab, cheri. A 100 pousan, m ouvri kè m ba w, m kapab, cheri. Bebe, jis ban m yon ti tan. Cheri, non, ah, cheri, bon, ou ta vle pa toujou ap pase mizè anba? Lè fini, ou konnen m deja di w m pa t ap ka rete paske nou fè M konnen sa, cheri, m konnen sa, men ou vle rete anba granmoun sa, w ap pase mizè tout sa. Pastè, sa n ap fè, kisa ou panse nou te ka fè nan ka sa? Non, ebyen, nou menm kounya la nou prale. Nou prale paske se priye nou pral priye kay sè Manouch. Donk nou prale. Nou pral fè priyè la. Nou n ap separe avèk pitit fi nou. Donk se jan nou di w la, dimanch si Dye ve, n ap, m ap rele w tande, m ap rele w, m ap rele w. Alò dimanch si Dye ve, nou menm n a, w a mete m lakay ou epi n a fè ti pale a moun yo. Dakò, m te kontan wè w pitit fi. Dakò, dakò. Dakò, pote w byen. Dakò, ebyen. Ebyen nou prale. Ebyen nou prale. N ap fè travay Bondye. Sa pa fout mele w! Li pa mele w andedan kay la! Se mwen ki mèt kay la, li pa mele w! Si w pa ka ret la, ti Kalin, al ret nan legliz la. Ah enben m mèt soti, m mèt soti kite kay la pou ou? Prefere w ret nan legliz la. Non, m pa ka soti kite kay la pou ou, kay la se kay manman m, manman m. te fè, kite pou mwen. Ou pa ka di m pou m soti kite kay la. Se levanjil m genyen, ou pa gen dwa ap fimen nan vizaj mwen. Non, ou pa gen dwa fimen nan vizaj mwen, papa. Kounya m pa ka fimen nan vizaj ou. Bon, poukisa ou pa aksepte Kris? Konbyen fwa m di w pou Jezi renmen w papa? Konbyen fwa m di w bagay sa? Ou pa wè nan moman la, mond lan boulvèse? Ou pa wè konbyen moun k ap mouri an Itali? Bon, Etazini menm se pa pale. Sa yo pa enteresan mwen ditou. Sèlman, gon lè w ap bezwen levanjil wi papa. Humm, gon lè w ap bezwen levanjil, wa di m te pale w. Twòp koze nan tèt mwen, twòp. An palan de sa papi, kote Daphnée? Madmwazèl Daphnée sòti la, li fin ban m ti manje m manje la, li sòti. Oh, kote l ale? Li di m li sòti la, l al kote yon zanmi. Eh, papa, humm. Semèn sa m pa konprann Daphnée menm non. Kòman, kòman w wè l? Antoulèka bebe m ap pran sa sa. N ap fin pale sa nan telefòn sitou konnen m te di w fòk nou pa ka rete. Ti Kalin nan lari a, m poko konnen kilè l ap vini e nou devan pòt kay la, granmoun sa depi w wè li pa wè m, se epi li kouri soti chache pou l wè kote m. Cheri, Jis n ap pale nan avan w ale, yon sèl bagay m ta vle di w, m ta swete w panse, m pa ta swete wè menm moman w rive andan ou ta di m ke ou asepte sa, cheri. Be ok, n ap pale nan telefòn dakò. Telefòn, telefòn, chak jou nan telefòn, vire tounen la se soti, fè tankou l al achte yon bagay epi nan telefòn li. Men non, l anndan la m wè l kouche, m pa tande kot telefòn li ap zipzip anndan la. Ah! Antoulèka mwen menm m pale Daphnée, se levanjil mwen ye. M pa kwè, m pa kwè. Meli melo m pa ladan yo. M pa kwè. Sèlman. Si w wè l ap manyen telefòn san kachèt la mwen, m ka fout li deyò nan kay la, m pa kwè. Antoulèka, m ap swiv de, m ap swiv li de prè pou m konnen kisa l ap regle nan telefòn sa. Paske ou konnen ou pa ka fè moun fin fè moun nan konfyans a 100 pou 100 nou pa Bondye. Non m pa kwè, m pa kwè, m pa kwè l ka nan telefòn. Men m pa renmen fason l ap fè a. E vre ou wè la kiyès ou wè l ap pale nan telefòn nan? Ah m pa konnen papa. E bon, poukisa bagay sa enterese w konsa? Li gen dwa enterese mwen, se anndan kay la, si gon voksal k ap fèt anndan kay la, se mwen ki ka reskonsab. Ou gentan vin la avè l deja. Papa, ni ou menm tou wi, m pa konprann ou anndan kay la avèk Daphnée non. Paske lòtre jou, lòtre jou m sispèk ou wi, ou sispèk, sispèk. Kisa? Lè m ap vini, Daphnée te la avèk ou, sispèk, sispèk. Ah! Anyen, anyen. M konnen se gason ba. Anyen, anyen. M konnen se yon kou a de jip ou ye. Papa, ou konnen yon bagay m ap di w. Sèlman m konn ki moun ou ye. Kisa, sa w ap di m? M gen pastè legliz mwen. Yo gen pou yo vin la, pou yo vin ban m lapriyè. Paske m santi kay la boulvèse. Ebyen. Yo vini, y ap vin ban m yon priyè. M swete ni ou menm, ni Daphnée nou la pou nou ka jwenn nan lapriyè sa. En en. Si y ap vin ba w priyè, ou ka resevwa priyè a nan bayè a. Non, nan bayè a m dòmi papa. Nan bayè a ou ka resevwa priyè a, nan bout kay pa m nan la, m pa asepte pastè, pastè de lakwa rantre anndan kay mwen vin lapriyè. Non, non, non papa, m pa p dakò sa avè w. Ou ta pale m de yon lòt moun. Non, non papa, èske se nan lari a m dòmi oubyen nan baryè a? Anndan kay la m dòmi an, se la pou yo vin ban m lapriyè a. Dayè Bondye, se la Bondye ban m pou m dòmi, se la pou yo vin ban m lapriyè a papa. Ebyen, se. Epi papa sispann fimen nan figi m, sispann fimen, sispann fimen. Se kretyen m ye mwen menm. Apa li. Antoulèka. M ka fout fwa manje vè a wi. Ah papa, ou pa ka fè sa papa, paske se pitit ou m ye ou renmen m, on sèl pitit la ou gen. Ah, ou pa nan tèt mwen wap di Kaline. Ou pale twòp nan tèt mwen. Mezanmi papa pa fè kòlè sou mwen non, Jezi renmen w wi. Antoulèka, m kitan, moun yo kitan fin planifye dimanch si Dye vle y ap vini pou yo vin ban m priyè a. M la pou mwen menm, m al kouche. Kòm kay la se ou. Men bagay sa, se pou jete l, o non de Jezi. Kòm kay la se. O non de Jezi, m ap rale l nan men w, o non de Jezi, m ap jete l. Mwen m al kouche tande papa, m al kouche. Mwen m pa fout konn wè ak moun nan kay ba isi a non. Ou konnen m fout konn nan kay la sigarèt mwen se li e li k satisfaksyon m. Kounya kay sa se ou k fè l. M konn kay la se mwen k redi. M konn pou m fè kay la. M ap dòmi pou kò m cheri nan yon kay pou kò m m ap dòmi cheri. Ebyen ok bebe m ap fè sa, m ap fè sa depi l posib m ap fè sa. Paske m di w pou m pa la vòlè soti m soti deyò depi posib m ap fè sa. M dakò, m byen kontan pou sa ke w fè sa cheri m ap tann. Dakò bebe. M ap tann. Dakò. Chak m di m ap kite fimen m oblije kenbe l ankò. Granmoun. Granmoun. M la wi, kòman w ye? Oh, sa w gen granmoun? Men non, men non madmwazèl Daphné, se pa konsa ke m te pale avè w. Hein? Kounye w ye lakay la twò piti pou ou, ou pa ka pale anndan kay la, se nan lari pou al fè jounen w kanpe nan telefòn. Men non granmoun, si m gon zanmi m ka pale avè m, li ka gon bagay li bezwen di m, m ka jis sòti. Ah, sa ta di ke se yon zanmi ki t ap pale avè w, se yon bagay ke ta di ki donk ou pa ka pale anndan kay la la, zanmi an pa ka vin anndan kay la. Non, non. Jan de moun sa, nou pa resevwa yo konsa. Non, non. Machann tò anndan kay la la vrèman vre men non. Non, granmoun, pa panse mal de mwen. Depi dat Ti Kalin vin la, l kouche la. Se mwen, Ti Kalin vini? Wi, li anndan, li la. Li la. Li la. Oh non. Oh non. E mwen konn tèt mwen, si m gen yon moun. Mezanmi sa nou gen la, nou fè twòp bri. Sa w genyen papa w fè bri konsa? Men se pa sa wi Kaline, oh, se ou k vin, fò pale fò pale manman Elda. Se ou k vin avè l la, li te la, li konn fè tout jounen l la, kounya la se yon kesyon sot depi deyò a, l ap la l pa ka pale anndan kay. Se yon kesyon n al pale nan telefòn nan la. Papa, papa desann kòlè w, ban m di w, menm si moun nan. Non e pa sa. Tande, tande. E pa sa. Papa, ban m fon ti pale. Menm si moun nan li fè yon bagay ki pa bon, men se yon moun li ye, ou pa gen dwa pale avèk li wo konsa. Menm televizyon m ap gad la, li enève m fout fèmen. Mezanmi papa, poukisa w ap rele fout la la? Poukisa w oblije ap rele fout? André Michel pap pa vini. Fòk misye rive sou nou la wi la. Fòk misye pap pa rive sou nou la menm. Sa ye ti mesye. Oh, sa l t ap di a. Men misye. Chita non, poze, poze, poze monchè, bon nou la papa. Depi m pa nan baz la pa gen gou. Baz ou mèt poze. E ou menm n ap tann la papa. M pa rele yo vre, misye pa tande yo non, mesye nou pa rele yo. Misye pa jwenn nou menn, m pa rele misye, m pa konn ki pwoblèm misye genyen, ou konn pwoblèm lari a mèt la, machin pa mache, sa k pase. Antouka nou pa kwè misye ap gon pwoblèm mesye ki ka pi grav. Bon ou konnen kijan lari a mesye, nou pa ka chita sou koze lari a. Misye menm pot news pou nou. Oh mesye jodi a. M te di depi misye vini l ap vin rakonte nou istwa papa. Oh mesye banm di nou yon bagay. Epi se pa yon istwa serye non papa. Jodi a mesye, menm lang m pran jodi a mesye. M pa bezwen di w menn. Pa di m. Kyèt, ou wè fanm nan m t ap pale w la. Serye? M te di w oh. Yo! Manman! Ou yon bo ti gason tankou m ka pase mizè menn, m ka soufri menn. Kenbe sa nan. Peter, m ap retounen poze w kesyon sa. Ki kesyon l ye la? M ap poze w li. W ap travay? Ah, sa misye ap di m la? Travay la, pa lontan la m pral kite travay la. Men travay la m sanse pa sou li. Yon jou m ale, yon jou m pa ale menn. Sa misye ap di m la menn. Aprè depi m fin gen ti fanm nan la, travay koupe pou mwen menn. Ok, pandan w fin wè fanm, ou fin jwenn fanm nan, kounye a ou kite travay la. Ya, m kite travay la menn. Kiyès ki pral pran swen w? Si w mwen a fanm nan. E fanm nan menn. Kounye a ou pral sou kont fanm nan. Cheri m di w sa, Peter. Peter, pran tèt ou, jèn gason w ye. Ti dam nan se yon demwazèl li ye, li gen lespri, li konn sa k bon, li konn sa ki pa bon, ou pa gen dwa ap rele sou li. Men non, kilè l ye la kounye a? Li pa ret avè w, papa. A kilè l rantre andidan kay la? Papa, li pa ret. A kilè l rantre andidan? Pale avè l, se ou ki te vin avè l. Non, papa, li pa ret avè w, ou pa gen dwa ap rele sou li. Li pa ret avè mwen? Non, ou ba l yon kote pou l dòmi, pou l fè de twa jou, men ou pa gen dwa. Sa sa rele? Sa sa rele? Non, li pa ret avè w. Ou ka fè yon moun. Antoulèka madmwazèl Daphné m byen di w, si w wè w pa ka santi ke w santi w la twò piti pou w pale nan telefòn oubyen pou yon zanmi pale ake ou, kidonk fè sa k pi bon. Men papa! Non, nan rezon sa, eskize m wi Ka, paske ou se yon moun m apresye anpil e m bay anpil anpil valè, ok, men jan papa w pale ansanm avèk mwen an m pa renmen l, paske m se yon jèn m ka gen zanmi fi parèy mwen, ok, ki ka bezwen pale avèk mwen. M pa di w pa pale avèk moun, men se lontan sa w sòti. Ki ka pale avè m. Dayè, ou ta va di grangou grangou anvan m ale m fè manje, m ba w manje, m ba w manje, m ba w dlo, men sa pa, ou pa grangou, m ka sòti deyò al pale avèk yon moun, sa pa anyen. Ok, Daphnée. Kòm se yon granmoun ou ye, kòm m konnen tèt granmoun nan ka kòmanse pale, m aksepte avè l, m pa renmen l.